Trap, bunny, bubbles. I wanna live in a mansion. Playboy bunny, what's happening? Pedal to the metal, I'm gassing. Diamonds on my neck and they dancing. Bad little baby, what's cracking? In my Hi guys, it's Lady ki tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a se yon ti room tour. Mwen te dekore chanm mwen an. M pral moutre nou kòman bagay yo ye, kòman yo dispoze, kòman tout bagay ranje. And dekorasyon an se yon dekorasyon k ap rete nèt, se pa yon dekorasyon m fè pou Nowèl ou kwakseswa. M te anvi fè yon videyo e m te vle l baze sou sa. So, Franchman nou enève w. So, nou gen kameraman nan dèyè a la. K ap pull up. Dèyè a fè m ri. So, ann ale. Let's go. Bienvenue, hein, rentrez. C'est la maison, hein. M pral afiche kounye a pou nou kote mwen t ap fè mi sa. Li te fasil, w ap just bezwen tep avèk koulè. Si w fò nan spray, w ap bezwen spray, si w pa twò fò, w ap just itilize penti. Epi pou kabann nan, bon, m te sou kabann nan la, yon ti jan dayè, men kabann nan, li te la avan m mete l la pou plis espas, epi pou biwo ki pral gen la, etsetera. Epi tou, nou pase limyè sa paske se yon bagay ki tandans kounya pou moun gen limyè nan chanm yo, e m te deja renmen l tou, donk m mete l. M pa fin mete tout chanm nan paske m pa vle tonbe nan monotoni, m vle yon bagay ki tankou la, ki pa nan monotoni, ki pa pede repete pou l bèl, paske m se yon moun ki kreyatif, sitou m se yon moun fè art, tout sa, brèf. Epi la, nou gen yon ti kapèt pou mete, kòman? Sandal, epi bagay nou pou nou pa sal ni kabann nan, ni anndan chanm nan, ok? Vire pou yo, la, nou jwenn tab la, ki se yon tab de nuit, nou te di nou t ap achte 2, but nou te gen tab sa ki te tou disponib, nou pran l paske l pi laj, nou gen plis aksè, nou mete yon foto de a la. Nou gon bagay kreyatif m te chèche sou YouTube ke m fè ke se yon lalin, menm lè yo di m se yon ze li ye, but pa gen pwoblèm. And la, se espas kamera m, se kamera m ki toujou la. Gon bwat sekrè la ki se bwat sekrè DK, gen bwat sekrè pa m nan la, kote ke nou mete lajan. Epi krèm sa, l ap toujou la, paske m ap itilize l le soir. Limyè sa ki pase pou antoure tab la e ki tou sèvi ekleraj pou lalin nan. M ap moutre nou talè lè chanm nan, lè m etenn limyè a kòman l ye. E vwala. Men rezilta a, la nou fè yon sèf, epi 3 piramid. 3 piramid yo nou pral rekadre yo, ok, pou yo te ka nòmal paske avan kabann nan te la, li pa t parèt pa fini. Now nou oblije fini l pou l te kapab parèt tankou yon bagay ki fèt pli artistik, paske nou pa vle kòmanse yon bagay epi pou nou fini l mal, oubyen pou nou pa byen fè l. M kwè m te moutre nou tèt sèf la deja. Ou te pran mi an deja, men sa k ladan yo e tablo ke DK fè, yon foto nou de a epi 3 miwa ke mwen dispoze. Montre yo. Vwala, tablo ke l fè, miwa nou ke mwen mete paske pou m gade figi m oubyen itilize kòm bagay akseswa bote, epi yon foto nou de a. Pou nou vire l nan bò sa. Sa yon bò m just mete 3 tablo ke mwen renmen, apre sa m ap mete lòt ankadreman ki pou gen bagay ki gen rapò avèk Naruto. Ok. Epi ki pati ankò? Klozèt la. Klozèt la gen 2 pati. Pati pa m, pati pa lòt moun ki nan chanm nan, ki se DK. Donk nan pati pa m nan, m gen plis tenis ke sandal. Tout moun konn sa. M gen tenis ki pa, e espas ki pa gen pou m mete la paske pati pa m nan limite tou. M gen yon lòt mèb pou m mete tenis ki ap sou kote tab de nuit an. Epi moutre yo sa. Sa e trè pwochènman m pral nan mannkina, m ap mete tout talon m yo la, konsa y ap plis aksesib, tou sa. Epi m gen yon mèb pou mete rad ke m pral achte, ke m ap mete swa la oubyen la, m kwè. Men la e plis biwo ki pral gen laptop la k ap la. M kwè m ap mete l la oubyen m ap mete l nan yon lòt pati ki devan an ki fèt pou sa. So, sa m ta di la? M swete nou te enjoy ti videyo a, ke nou ap like, ke nou ap comment, n ap pataje pou mwen, pou nou ede m avanse avèk channel la. Donk sa se room tour lan. Sof sa k manke, jan m di nou an, se biwo a ke nou ap mete la, ke m poko jwenn ki biwo m ta achte pou m, ki ap ale avèk dekorasyon ke m fè a. Epi mèb pou m mete rad la, paske m gen anpil rad. M pa montre nou kote rad yo ye a, paske malgre m pliye yo parèt pa ranje because yo anpil. M vle gen yon mèb ki pou fèt pou sa menm. Aprè sa m swete ke nan yon lòt videyo m ap montre nou kote mwen ranje yo, kote l byen bèl, epi kòman mwen aksesorize l pou l te ka ale avèk kòmansman dekorasyon ke m fè a. So, m swete ke nou te renmen videyo a epi m ap di nou a la pwochèn. Action. So, m te swete nou enjoy ti videyo a, epi m ap di nou a la pwochèn, pandan ke mwen m ap kontinye enjoy. M pral fè yon mizik pou nou, tèt la pa la. M pral fè yon videyo pou nou kote ke m ap pase mizik ke m plis renmen, ke m tande plis, ki se playlist mwen. E pa premye fwa n ap wè videyo sa yo sou YouTube. So, m swete ke n ap enjoy videyo sa tou. M pako konn kilè m ap lage l, men trè pwochènman aprè videyo sa n ap jwenn. Klou! Pale, moun rezo sosyo pale de sa anpil, sa vin fè w sanble yon ti jan hot. Lè videyo yo twò, m vin wè lè videyo m yo poze, moun yo pa renmen l, yo pa pataje l. Men m wè tou lè m fè videyo tankou la m detaye oubyen m bay yon bèl istwa oubyen yon bagay, m pa menm pataje l, moun yo ankò ki pataje l fè l rive 500, 600 vi. Sa vle di sa, moun yo pa renmen pou yo.